Oh, ki mesaj sa m wè nan telefòn mwen la? Oh, bon m di Midou, m pa nan sèk ti jennonm nan ki rele Ricardo a, men l di m konsa manmi, se ti nèg la m wè devan m, m pa ka dòmi, m pa ka sesi. Bon mezanmi kote m pran la? Bon men. Non, m ap kite yon mesaj. Alo. Midou, ou konn sa k pase? M pase twòp mizè avè w. Pou w di m se Ricardo, ou pa ka dòmi, ou pa ka manje, talè ou pral di m ou pa ka pipi, ou pa ka sesi pou Ricardo. Se mwen pou w renmen. Ou pa ka bay yon gason plis enpòtan pase m. Dayè Midou, ou pap vin brize kè m Sendomeng. E sa m ap fè malèt rad ou, m voye w ann Ayiti. Sa w di m? Yo ok. Kè gen pitit fi se tèt chaje. An palan de sa, kòm m tande li genlè pa vini wi. Ou di m ap vini, pa vre? Non, ou konnen, li nan yon lè. Manmi m la, manmi m la, li pa twò lwen la. Yo, ou ban m pwoblèm menn. E pa wè sakrifis sa ou fè m fè pou ou an la? M ta swete pi devan pou w pa fè m wont. Paske manman m pa dakò, manman m pa dakò, manman m prèske touye m Fernando pou ou. Kote manman w? Li la? Manmi m pa twò lwen, manmi m nan zòn nan la. Nan zòn nan la? Ya, beb. Zafè manman w mwen. Non, pa fè m sa, pa fè m sa. Manman m se manman m pa dakò se zafè manman m se dèyè non. Bon e dèyè m vini. Fernando, apprendre ou à laisser. Avèk ou. Men pa rezoud wap fè m fache. So, lè ke wap vini wap ban m yon sèvis, wap ekri m oubyen w rele m w di m wap vini la m gentan wè kisa k pou fèt ok. Ok. Mèsi. Manmi. Manman. Men manmi w cheri. E menm sa? E ya bè. Midou, sa w fè m la? Manmi, men, men, men. Lage kò sou mwen. Men pitit ap sa yo, manman. Manmi. Manmi pa fache, manmi. Sa w fè m sa, manmi. Ay Midou, ou brize kè m Midou. M tèlman te kwè nan ou Midou, gade sa m vin jwenn w ap anbrase ti jènòm nan. Kote w konn ti jènòm sa? Manmi, manmi, men chita, manmi pa fache sou mwen, pa fache a ki enpòtan. Midou, m kite w pa manje Midou, m ba w konsèy. Pa di manmi pa konn, m pa ba w endikasyon ke ou te pitit mwen. Ou wè nan kesyon w mete m fè. Gade Midou te pale m de Ricardo deja. Manmi, manmi, manmi. Ki Ricardo sa? Manmi! M pa konnen Fernando, manman m di sou moun ki granmoun ki pa bagay cheri. Ou gen lòt men? Non! Non mwen di w sa, mwen di w pa gen lòt mennaj cheri. Manmi! Manmi! Ou te di m se Manmi sa w fè m la manmi? Manmi al pran ti dlo men m al dèyè ti dlo a pou w manmi sòti m Tann, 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 tann. Sa w fè sa manmi? Manmi m ap lave rad yo pou w, m pral lave rad yo pou w manmi cheri. Manmi, manmi, manman, manman banm zon ti pòl. Men kòman w ye la manman? M ap poze w kesyon Midou. Manmi, pa pale avè m. Kalme w pa pale avè m. Paske talè m ka ba w de twa sa banm voye deyò lakay mwen ok. Di mwen ankò. E vre sa manmi m nan? Mwen di w non Fernando. Fernando chèche wout la kòb dayè w mete m nan pwoblèm sa mwen sou sa pran pi. Gade yon tifi je chèch e pwoblèm telefòn nan kòmsi w tap renmen nan telefòn ou pa tap prezante m pyès mennaj. Sa w fè m la manmi? Ey, bon m di w byen. Ey, wè. Kounye a manmi pa dwe sipoze fè m sa manmi. Mwen tout si map fè manmi, manmi pa fè sa. Yon kesyon map poze w, konbyen kè ou genyen? Midou. On sèl kè m genyen manman. Midou di m konbyen kè ou genyen? On sèl kè manman. On sèl kè ou genyen? Anpi w vle jere de mennaj? Ah manman ki de mennaj sa manman? Ricardo la, li la lè l pa la, Fernando la manman. Men zen.